gade pou mwen, Malpatri, ak tout moun k ap gade m, tout, depi se moun ki ayisyen, kit l ap viv Etazini, kit l ap viv Sendomeng, kit l ap viv Kanada, se toujou ayisyen ou rele. Ou toujou rele ayisyen. Men m ap di nou sa, mwen menm m ap viv Sendomeng, mwen menm m ap viv Sendomeng, tout moun konn sa. Se ti nèg Dèlma. Mwen m ap viv Sendomeng. Yon sèl bagay m ap di avèk moun k ap fè kanal la, ke m ap di yo, kontinye batay la, kontinye batay la. Kontinye batay la, sa e delivrans, sa e pa ki kòmanse pou fè chanjman nan Ayiti yo. Sa e Ayiti ki pou l delivre. Sèlman m ap di nou, kòm m konn ap gade sou rezo sosyo, m konn wè yon nèg ki rele Arab, ki konn bay manchèt. M ta swete pawòl sa a pou nou ta pataje l, pou l ta rive nan zòrèy Arab. Pou Arab ta vin bay pèp k ap fouye kanal sa la avèk men an. Pou l ta vin ba yo manchèt. M tande Abinader ap di konsa, o, l ap fèmen mezi fwontyè. Ki fòk Ayisyen? Ayisyen pa gen anyen k ap pouri non si fwontyè yo fèmen. Si te gen leta ayisyen, si ayisyen te, a kèl moman lè yo vin deside yo pa ka bon ankò? Apèn yo deside yo ouvè pa yo a, jis men, se pou ayisyen tou pran pa yo a, pa fè, fwontyè pa ayisyen yo, pou ayisyen tou fèmen l tou yo menm. Pou ayisyen demontre yo menm fwontyè pa, lè yo te fèmen pa yo a, pa yo a pa deranje yo. Paske se dominiken ki gen pou, se dominiken ki gen bagay pou ki pou gate. Ayisyen pa gen anyen pou l gate. Dayè, tout yo bò isi a, yon pakèt vye chou, yon pakèt vye bagay, vye tomat, vye ze, mwen gen anpil ladan yo k ap gate la. Mwen gen yon zanmi m k ap travay nan kanp la, k ap travay nan keyi bagay sa yo. Li di m li gen pou l pataje kèk videyo avè m pou m moutre nou kote tout bagay ap gate nan men yo. Zonyon, kote y ap gate, yo voye yo fè pil. Paske moun boujwa, moun k ap fè, k ap travay nan jadinyè sa yo, y ap kòmanse rele anmwey nan men Abinader. Pa yo di Abinader pa wè poukisa tout bagay sa yo la, bagay ap gate la pou yo pa wè poukisa. Dayè m ap di pèp la, pèp la, bagay Abinader ap di jodi se bèl ba dènye lè a sa k genyen. Nou pa ka pè Ayisyen, nou pa ka pè Dominiken menn. Nou pa ka pè yo. Jis, se pou Ayisyen file manchèt yo. Se sa, se manchèt, file manchèt yo. Sa k kwè nan priye, prepare Bib nou. Charye Bib nou tèt anba pou nou kòmanse li vèsè nan mouda yo. Sa k pa kwè nan priye, kòmanse mete zonbi nan tout chak, nan tout kat kwen. Paske lè yo vini avèk kamyon pou bouche twou a pou kamyon an tou an pàn. Yo vini ak traktè pou traktè a tou an pàn, sa tou ret la pou Ayisyen yo. Epi Ayisyen yo ki tou pre fwontyè a, kòmanse prepare monotòn nou, pran boutèy nou, mete sab lanmè, met gazolin ladan l, fè mèch met ladan l, prepare monotòn nou. Pa monotòn nan, e tande, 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 monotòn nan, e tande, tande bagay ki pa ka boule, pa pou monotòn nou non. Pa gen anyen li pa boule non li menm. Prepare monotòn nou pou yo. Epi, grose ponyèt nou, m konnen nou, n ap pran yon kout.